an aksyon wi mezanmi. Tèt chaje. Pandan m ap gade yo la, m gen lontan wi m pa tande, m pa tande Zazou. Ban m rele l non pou m konn kòman l ye. M poukont mwen nan kay, mari m pati. Ban m ba l yon bri non la. Woy. M pa gen nimewo fi a non. An byen, m jwenn li. Alo? Makomè! Hey, pitit mwen la. Ou lage m, ou konnen mari m al Ayiti al regle bagay biznis. M poukò m, ou pa janm rele menm konsa moun gen zanmi? Hey! Pitit, se gras a Big Haitian sèlman wi k kenbe m la, wi k fè m pa mouri deja. A machè, ou pa ta lage m konsa. Sa k pase? Pa fè kè m kase non fi. Enben ok sè m, m ap tann ou. M ap tann ou cheri m, dakò. M ale, m ap gade yon ti fim la. Enben ok madanm, m ap vini wi, m ap vini. Dakò. Ya. Oh, cheri. Mwen la pase, chita. Pitit. Mwen la se ou. Age. Chita non. Frape ou. Mwen. Pitit. Ban m ba w alkòl ou pase nan men w non. Ou sot nan lari, ou sot peze fwontyè la, wi. Aha. Ay, met valè w mete, pitit sa. Sa w fè pitit, sa w regle? Ou fè kè m kase wi, sa k pase? Pitit, Sa k pase? Lè m montre w, wè sa w genyen, w ap konprann se pou sa. Kè m cho. Ou pa janm pale mari w non? Konnen l pa gen tan, biznis la, yon bagay biznis Ayiti. Biznis? Ou konnen antrepriz la te kòmanse fè fayit, sa koz li pa gen tan. Ki antrepriz li la menm? Bay, ti bagay pou bebe ka viv demen si Dye ve si nou pran pwoblèm. E sa l di w? Sa k pase, ou konn yon bagay? Ebyen gade sa pou w wè. Gade sa pou w wè, w a di. Oh! Non. Pa di m tripotay non. Pa di m w ap kraze fwaye w tou. Oh! Pwoblèm tout fanm se pou fanm. Zaza w serye? Non, biznis la regle. Fè biznis la regle. Nèg pa m nan? E pa pa w la. Pa m nan. Pa m nan. Kounye a l di w l ap regle afè biznis. Se sa l ap regle Ayiti? Imajine w, men tout bil yo vin la. Li p ap travay, sèl mwen k ap travay. M pase mizè, m ba l ti kòb la pou l al Ayiti, pou l al regle biznis. Epi se sa l al regle Ayiti. Se biznis la sa. M ap rele l la, m pa janm ka jwenn li. Li okipe nan biznis, epi se sa l al regle. Ou wè lavi a? M gon mesye k ap, m gon mesye k renmen m. Mesye a ofri m, mesye a vle ban m tout sa mwen pou l pran swen ak tout pitit mwen. M di non. M ap viv serye avè l. Epi se sa l fè m? M pral montre l yon bagay. Krèy pou krèy, m pral montre l yon bagay. Se pa kòm jan ansanm avè l? Voye, tou voye sa yo ban m tande, paske m sipoze gen sa yo kòm prèv. M pral montre l yon bagay. Sè m nan. M ap voye yo pou ou, m ap voye yo pou ou. Gade tèt fè mal Bondye, gade kò m non Jezi. Oh! Ey, m pa vin touye w la non. M pa vin touye w. Pwoblèm tout fanm se pran fanm. M oblije di w li, w aprann. M p ap kriye pou li non, m pral konsole m yon kote. Ah wi, sa sa fè menm? Ah, m dekouraje. Ah! Kòman w dekouraje se li menm ki gen? Ou wè jan m ap pase mizè. M pa janm twonpe l non. M pa janm twonpe l non. Imajine w yon bèl fanm byen kanpe tankou m. Vye grimas sa se sa l fè m? M pral montre l yon bagay. Ee. M ap tann li vin la, m ap mete l deyò lakay la. Ou wè sa l fè la? Pou m demonte l, m kite l nèt, m ap tou ranplase l on fwa. W ap sezi tande sa. Si w pa ta fè sa, w ta vin mal wi la. Kounye a la desann anba a, al fè krèy san kapòt. Epi kounye a pou l vin jwenn ou pa vre? Maladi. Al fè w tande. Hey! E moun yo ye, e pa moun non. A vle pa ladan yo. Men mouche ta ap soufri pou li la. W ap peye bil timoun sou kont ou. Alo? Kijan w ye la? Ou ka vin kote m nan kay la? A kè m pa kontan, m ap tann. Dakò. Gade sa. Ou genlè, se pa lè m te di w ki renmen m, ki vle ban m tout, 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 tout bagay la m pa dakò a. M ap tann li, m ap tann li vin kote m la. Si m pa twouve l, se l fè. Moun nan ap boule la, ti chen. Ah, m ap ale. Wa! Sa k ap fèt, baby? Anfòm? Bèl demwazèl, kòman? Bonswa. Sa la se David. Mwen se Elsa. Ok, m se David. Bon, tout bagay anfòm, sa k pase? Bon, rele m byen rapid, sa k pase, tout bagay ok? Yeah. Sa ou tou ale, ou tou ale byen rapid konsa? M pa p rete, paske m gen bagay m al fè. Ok, ok. Epi tou kòz ou vini, bon, m tou ale. Men dakò, se te yon plezi, wi. Dakò, mèsi, m ale. M pa rete deyò non, cheri. Pa gen pwoblèm, madanm. Pase ou ok, ou rele m byen rapid, chouchou. Hey, m santi w pa anfòm, sa k pase? M jis imajine m te nan erè. Kòman sa, chouchou, sa k pase? Mari w poko tounen? Ou di m ke l t al Ayiti. Ou t ap mande m si m pa gen videyo krèy, m pa t konprann. Oh, ok, so, ou gen nivo de videyo kounye a? Oh yeah, so se konsa. Te jwe bay yo konsa, so ou pa gen pou dekouraje, chouchou, kòman sa m di w la? Ou pa gen pou dekouraje, so m di w sa, m toujou di w sa, m la pou ou, men nwa. M toujou la pou ou cheri, so. Ou pral fè m konsa tou apre? Non, se cool, men pa bay konsa, chouchou. Ou konnen mwen, bon, m toujou pou sa, bon, plis ke pa m la. Tout sa nou kontan, pa gen pou tris, bobo. Ah ah! A m wè la. Sa m wè la? M pa konprann. Sa w vin fè la? Ban m yon ide de sa m wè a non. Ban m yon ide de sa m wè a. Cheri chita. Yo, di m non. Cheri chita. Sa w vin fè la? M pa konprann ou menm. Sa w gen la? Nan ti tan m soti m al Ayiti a la. Ou pa fè yon pa la m rele. Ou pa fè yon pa la m rele 114. Pale avè m non cheri. Avanse, pran distans ou Non, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kòm e nan peyi etranje m ye, sou sa e fanm ki dirije, pa gen pwoblèm, pale avè m. Ou pa wont ou vin pale la? Wi. M depanse tout kòb mwen pou al Ayiti. Pe la, pou al Ayiti. Se nan krèy w ale Oasis? Krèy? Men videyo yo wi. Mwen menm cheri, moun legliz tankou m. Ki moun sa? Ki moun sa? Sa e montaj cheri, mwen menm. E sa? Montaj, bebe. Montaj sa ye? Montaj sa, fanm modèl pa renmen m. Anben ok, krèy pou krèy, fout ou deyò. Prese, ann ale, fout ou deyò. Ou mèt tounen, tounen. Bon, m pa gen moun isi cheri. Ou gen malè pale la mwen rele pou ou. Ale, fout ou deyò la. Bon, m pa gen moun isi bebe. Sa m chòkòt, ale, ale. Ou sa w gen nan baz? Bebe pa fòse pouse misye ou paka pouse. Cheri pa okipe, sa se biznis pa m li ye, mete w deyò la. Ou menm rele pou ou la, pou yo vin pran w la. Cheri poukisa w fè bagay sa yo la? Prese, pran ale. Bon Ayiti m ale bay biznis m al regle cheri, ou konn sa m al regle a byen, poukisa w fè bagay sa yo? Al fini biznis lan, ale. Konsa w fè l? Ale. Ebyen mete telefòn nan la pou misye pa kase fil la wa. Fè sa. Ale, ban m kòy mwen. Konsa menm? Cheri nou gon pitit wi bebe. Ou Ou ta sipoze panse w konpli dam nan, men, depi byen avan. Cheri, nou gon timoun pou n leve, bebe. Kanpe la. Ou pa oblije rele lapolis, pa fè sa. Non, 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 kite l kanpe. Pa fè sa, se ou pa rele lapolis, mesye, m sa. Pa pwoblèm, cheri. Kisa w fè? Mete m deyò, pa vre? Nan lari a, nan fredi a. Fè wout ou. Kite sa, misye pale chè, pa oblije rele lapolis. Tounen Oasis. Alright. Bebe, sa pase, advèsè a pran kou. Ha!